An, pou yè m vin la, ZX di m tann li la. Kounye a menm, m al lakay mwen, men m retounen la, m pa jwenn li ankò, pandansetan l te di m li la. Ebyen oke, ban m moute anlè a, m al gade si m wè l. Yeah. Alo? Sa k gen la menm? Bon m di w non, e pou afè demen si Dye vle a menn, nou p ap kapab fonksyone ankò non paske ap gon gradyasyon nan espas la menn. Enben oke, pa gen pwoblèm. Ya, n ap pale. Bonswa. Bonswa. Ka fè ti chita? Mèsi. Kòman w ye, Zeb? Bon, mwen pa byen menm. Mwen pa anfòm. Bon, mwen ba w manti e ou konnen tou, yè ou vin la pou granmèsi, ou pa t jwenn mwen akoz de afè yon evènman k ap gen nan lakou a la, nan lokal la, akoz ap gen yon gradyasyon k ap fèt. Bon, m te oblije ap fè preparasyon, se sa k fè w te vini ou pa t jwenn mwen. Sa pa pwoblèm non. M te just bezwen konnen kisa nou dwe fè ak kisa n pa dwe fè de sa nou te pale a. Bon, pou sa nou te pale a, m ap jere sa pou ou. Se swa w vin kote m, osinon mwen rele w. Dakò? Sa pa pwoblèm. Hey! Ou konnen kote m te kanpe a? M kwaze yon jenn. FSA, M wè w kanpe la lontan. Sa k pase menm? Nonm ki vin pale ansanm avè m. Ou rekonèt ti gason sa? Ti gason sa? Ou pa konn non l? Non pa mwen se G-Love NG. Li te ban m non l wi. Li te di m li rele G-Love NG. Ah ok. M rekonèt li wi. Misye se patnè m li ye. Ou konnen, mwen p ap ka rete paske mwen nan travay e fòk mwen rele moun yo ta. Ok?